nan rezon ki fè ki se yon gangrèn k ap manje legliz la, se paske majorite moun legliz pa gen konsyans. Pa gen Sentespri se konsyans. Ah, Bondye beni legliz. Ou pa konn wè gen de lè yon moun rete anndan levanjil la, li vin gen ògèy espirityèl ki pran l, tout sa l fè l santi l bon. Tout sa l fè l santi l bon, li nan peche l santi l bon. Lè w pa gen konsyans, se yon maladi li ye wi, lè w pa gen konsyans, se yon kansè li ye wi. Lè w pa gen konsyans, se malad ou malad wi. Lè w pa gen konsyans, e mouri ou mouri espirityèlman wi. Moun nan ap chante, li panse l ranpli ak pwisans Sentespri, poutan manti. Gade wout la oubyen pòt la oubyen baryè a, se lakonsyans ki pral fè Sentespri pèse w. Pa gen moun Sentespri pral ranpli paske l bon, paske nul n'est parfait. Se lakonsyans ki pral bay le sang de Jésus posiblite pou l netwaye w, pou l pwòpte w, pou l pirifye w, pou di menm jan ak David, Oh Dieu, crée en moi un cœur pur, un esprit bien dispo. Ou panse san konsyans ou ka viv la gloire de Dieu? Bondye beni legliz la. Ou panse paske ou gen viza ameriken ou ka viv la gloire de Dieu avèl? Ou panse paske ou gen relasyon nan Providence ou ka viv la gloire de Dieu avèl? Sa yo pa anyen pou Bondye, se konsyans. Ah, gon kote Letènèl kanpe nan Jenèz, li di Adan où es-tu? Li pa wè Adan, kote l met Adan, Adan pa la. Ki kote Bondye mete w? Li chache w, li pa wè w non. Yo wè w legliz la, yo wè w nan komite a, yo wè w nan koral la, men Bondye pa wè w. Degaje w parèt, men Bondye ap rele w, li bezwen w. Travay li te ba w fè a, l ap rele w, li bezwen w. Li pa t mi, amèn wi, li pa t mete w provo pou granmesi. Li fè w vin provo pou yon travay espesyal. Li chache w, li pa wè w. Se vre pastè a wè w ap chante, men Bondye pa wè w. Dyak yo ap chante, Bondye pa wè w. Lè Bondye pral kòmanse wè w, se lè lavi w kòmanse sanntifye, se lè w pran konsyans de eta w pou di, Seyè, fè m gras, lave dans le sang de l'agneau, je serai plus blanc que la neige. Tan pa ka lave m, moman pa ka lave m, 50 an nan levanjil pa ka lave m, se sèlman le sang de Jésus. Amen. E maten an m pa kenbe w twòp, m santi pou m di sa. Gen moun Bondye leve, Bondye pa wè yo, pa ta fè Bondye sa. Gen kote Bondye pran w pastè, Bondye pa ka ap chache w pou l pa wè w. Gen eta Bondye pran w, otè a di m li pa t vin pou l kondane m, e li pran pasyans avè m, jouk yon jou m oblije wè limyè. Gen kote Bondye pran w, li pa ka ap chache w nan koral la pou l pa wè w ankò. Ou gentan twò fyè, ou gen machin, ou pa ka vin nan koral la ankò. Ou vwayaje, ou pa ka vin legliz ankò. Li pa ka ap chache w pou l pa wè w. Pou kote Bondye pran w, pou eta Bondye pran w, pou kriye w kriye pou gras sa, pou plenyen w plenyen pou gras sa, pou vèy de nuit w fè pou gras sa, pou jèn ou fè pou gras sa, pou dlo k koule nan je w pou gras sa, pou valè fwa w kouche sou sak pou gras sa. Men Bondye ba ou l, l ap chache w, li pa wè w. Gen bagay ou fè Bondye, Bondye pa merite l. Gen jan w trete Bondye, Bondye pa merite l. Pou kote Bondye pran w, pou sa ponyèt Bondye fè pou ou, pou sa men Bondye fè pou ou. Gen moun ki chita la, mesye, fanmi l te rejte l wi. Gen moun ki chita la, lè l te konn rele fanmi l lè l te Ayiti, yo pa t konn pran apèl la non. Gen moun pastè, depi yo wè se non l ki monte, yo di e mande l pral mande wi. Gen moun depi li di lap vin lakay, marenn map vin lakay ou, li konn se dèyè manje wap vini tèlman l konnen w nan mizè wi. Men jodi a Bondye leve w, Bondye fè yon jès avè w. Gen bagay ou pa ta fè Bondye. Wa David Bondye pran l nan pak bèt. Bondye pran nan Bondye pran David nan pak bèt. Lè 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 pwofèt la vini, menm papa David bliye David. E yo misye pral di, e èske pa gen yon lòt ankò? Papa di gon ti dènye wi. Y al chèche misye. Fèt la pa t ka fèt san David pa t la. E men Bondye k fè David wa sèvitè. David pa t kalifye pou l te wa. Men lòt mesye yo te pi kalifye ke David. Lè Bondye fin fè David wa kounye a, men pou David voye lame l nan goumen, men David ap flannen. Epi pandan David ap flannen, li wè Batcheba, li wè Batcheba bèl, epi David plen madanm, li fè Batcheba vin nan kay la, li kouche Batcheba. Malgre l plen madanm. Lè l fin kouche Batcheba, kounye a la, Batcheba voye di l ke li ansent, epi l rele Iri, li di Iri vin jwenn mwen, li fè yon jan l soule Iri pou Iri ka al kouche avèk Batcheba. Iri di, Mon wa, pèp tèt mwen pa ka ap goumen mwen menm pou m ap pran plezi ak madanm mwen. Gade Uri fè yon jan, li retire kò l devan wa, l al chita menm kote ak kèk lòt sòlda. Lè David tande nouvèl la, li tande ke Uri pa al kouche a madanm ni. David fache, epi l ekri youn nan gran chèf yo, epi l di, Mesye, mete Uri yon kote, kote l san defans. Ou sonje de kiyès m ap pale w? M ap pale w de David ke Bondye leve nan pak bèt. Li pran l san tiraj e l fè l vin wa. Men sa l pral fè Bondye. Epi, lè yo fin touye Uri, David pran nouvèl la. Moun ki pote nouvèl la ba David, li atriste. David konsole l. E gen bagay ou fè nan figi Bondye a, w ap peye l kanmenm. Bondye beni legliz la. Maten ou ka pa dakò avè m, ou ka fache avè m. Men gen jès Bondye fè avè w, ou menm gen sa w ba l an retou, menm si Bondye p ap kondane w men w ap peye l kanmenm. E gen bagay ki fin fèt tou, ou pa bezwen kache l. Depi Bondye konnen l pa kache l. Tande Bondye beni legliz la. Gen bagay ki fèt, menm si w jèn fi legliz la ou ansent, pa jete pitit la pou yo pa pale w mal. Bondye gentan fin konnen l deja. Menm si yo pale w mal gon lè y ap pe Bondye beni legliz la. Gen moun l ap kache yon peche, nan kache peche a, nan bay peche a tete, peche a vin grandi, li vin tounen yon kansè pou li. E gen bagay menm si w sere l l ap soti. Ah Bondye beni legliz la. Gen bagay menm si w fè l an kachèt, ou fè l nan otèl 5 etwal lè pou l soti a l ap soti kanmenm. Otè a di m ki kote m ta ye pou w pa ta wè m. Si m monte nan syèl se la ou ye, si m al kache nan fon lanmè, pa gen sekrè pou w konn tout bagay. Lè David fin touye Iri, kounye a li fin banboche madanm Iri, ni al fè touye Iri, men rezilta a. Men sa m pral renmen nan David, se la m vle ye avè w. Malgre David peche, Natan vin kot David, l ap eksplike David yon parabòl, l ap eksplike l li se yon nèg ki gen plizyè mouton oubyen plizyè bèt avèk yon ti malere k ret tou pre l. Misye posede anpil byen, men gen yon moun ki vin wè l, epi l pran mouton ti malere a. Mouton an te zanmi l, mouton an te fanmi l, mouton an te konn manje avè l, men l touye mouton pa ti malere a, l kite pa l yo. David di, si se nan wayòm mwen an sa pase, moun sa a ta dwe peye 4 fwa de pli pou li. Gen moun depi se peche moun, li la pou l pale. E pwotestan gon defo, depi yon moun peche yo pa salye l, yo pran pòz y ap chote depi lòt bò, le moun se pa lakay mwen nan syèl la m prale, pou yo pa salye sè a, menm si l tonbe salye l, menm si l nan peche salye l, menm si l ansent salye l, menm si l ansent al priye avè l. Bondye beni legliz la, paske n ap fè yon sèl wout, nou gen menm destinasyon, se pou n sispann rejte moun ki fè yon erè, men rale yo ba yo fòs pou n fè wout la. E m ap di sa maten menm si w fache, gen moun li di l p ap salye sè entèl, paske sè entèl te tonbe nan peche, li menm se kenbe yo poko kenbe l. Epi pandan David fin tande nouvèl la, Natan di David, se ou menm. Men mesaj m vle preche maten an, nan fraz sa a. Bondye pa gen pwoblèm ak sa w te fè a, men Bondye gen pwoblèm paske w pa mande padon, w pa gen konsyans. Amen. Bondye pa gen pwoblèm, se vou, se lòm. Otè a di m ke il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. Li di m l'homme ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs, lorsque vent passe sur elle, elle n'est plus. Bondye konn feblès ou, men malgre Bondye konn feblès ou, ou demere nan peche a. Ou fè l lendi, ou fè l madi, ou fè l mèkredi, ou fè l jedi, ou fè l vandredi. Bondye pale avè w nan sonj ou fè l. Bondye voye predikatè pou ou ou fè l. Bondye voye pastè a vin pale avè w ou fè l. E kòmsi ou kòmsi ou vle di Bondye ou pa bezwen l ankò. M santi gen moun la maten an, Bondye ap chache yo. Menm jan l t ap chache Adan, li di Adan où es-tu? Li t ap chache Adan, se pa t pou l te kondane Adan, men se pou l te repare erè Adan te fè a. M santi maten an Bondye voye m vin di legliz la, tout erè w te fè a, pa kouri pou Bondye, pa kouri ale lwen la face de Dieu, men vini, vini. Otè a chante l di m, kèlkeswa le péché, le sang de Christ l'efface. M pa bezwen konn gwosè peche a, m pa bezwen konn si se yon moun ou te touye, m pa bezwen konn si se yon timoun ou te jete, m pa bezwen konn si se yon tripotay ou te fè, mwen m pa bezwen konnen sa pa enterese m, men sa k enterese m, m konnen gon Jezi, sa k enterese m, m konnen gon otè k di m ke, amèn wi, le triomphe est possible pour qui lutte à genoux. Si lòm kondane w, Bondye pa kondane w. Si zanmi kondane w, Bondye pa kondane w. Si fanmi kondane w, Bondye pa kondane w. Si pwotestan kondane w, Bondye pa kondane w. Le sang de Jésus li efikas. Le sang de Jésus ka lave w. Le sang de Jésus ka pwòpte w. E pandan m ap preche a la, m deklare dans le nom de Jésus de Nazareth, kèlkeswa moun ki te pèdi gras Bondye, ke gras Bondye sezi w pandan m ap preche a, ke w rejwenn onksyon ankò, ke w rejwenn pwisans lan ankò, ke w gon doub dimansyon dans le nom de Jésus. E maten an m ap di w sa, menm si dyab di w fini, kanmenm se pou w di non dans le nom de Jésus m pa ka fini, paske poko janm gen moun ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye, pou yo soti wont. Si m tonbe Bondye va leve m, si m fè yon erè Bondye a padone m, si m fè yon erè Bondye a repare m, men lavi m pa ka pase.